Oh, oh, madigra nan lari? Oh, gad jan mesye soumoun. Kòman sa madigra nan lari a? M pa konprann ou. Non, ban alò soti men. Poukisa w poze m kesyon sa? Ou wè mekòp mwen nan figi m w ap vin di m konsa se. Kot mekòp la? Ou pa wè l? Pa di sa pou mwen, pou mekòp la, eh. Sa mekòp mwen genyen? E anba m sot fè l wi. Pil kòb wi m sot bay. Tout sa k nan figi w la se mekòp. M ba w sa l genyen. Kote w te fè l la pa gen miwa? Non, pa genyen non. Ah, ou gen rezon ap pale konsa. Eh, sa l genyen? Non, trè bèl wi. Yè nan kanaval, ou sot mèt ale. Bèl mekòp cheri. Eeeee zonbi! Sa w gen la? Kot zonbi sa ye la? Kote l? Sa w fè nan figi w la? Mekòp? Kiyès ki desine w? On moun o sa w bezwen konnen? Mekòp? A pa mekòp. Sa ka tout ba, a pa mekòp. Nan figi w la pa mekòp. Sa l gen? Ou sanble avèk Karaba la sòsyè. Mwen wi ki sanble konsa. Mwen menm wi. Moun ki fè mekòp la pou ou a, ou te nan kont avè l? Non. Poukisa? Ou genlè gon bagay ou te fè moun nan, moun nan te byen jije avè w. Bon l di m ale m byen bèl epi w ap di sa. Kiyès ki fè mekòp sa pou ou? On moun o o sa w bezwen konnen. Moun sa pa gen non. Non m pap ka di w non o o. Sa w bezwen konnen. Ou sanble moun yo konn met nan ponp finèb, yo konn enstale yo. Mwen menm wi. Ou pa bon. Ah, m pa achte figi w, ou pa bon. E bèl ou pa konnen, ou pa konn bagay sa yo. M pa konnen. E bèl ou wè m twò bèl. Ale, on miwa ka fè w konnen. Ah, e bèl ou wè m twò bèl. M pap menm okipe w menm. Ou bèl vre. On madigra. Manman. Manman. Manman oh. Ah! Sa l ye la? Sa w gen la manman? Sa w fè nan figi w la? Ou pa renmen mekòp? Kòman mekòp la? Mekòp! Ou pa konn mete bagay mekòp pil pil bagay nan figi w. Kiyès k al fè makak sa nan figi w pitit? Vwazin nan, vwazin nan k fè kouvè studio anba. Vwazin nan. Vwazin kouvè studio l fè makak sa nan figi w? Li di vini l eseye nan figi m. M ba l figi m pou l eseye, pou l fè staj. Sa e bagay kòmsi moun jodi se mò k enstale. On kòk mò k fè l pou ou? Epi li fè m peye ankò wi, met dèyè l, li pa bon. Li fè w peye? Li pa bon manman. Ann ale, ann ale, e pa vre, ou fè manti sou li. Li pa bon. Oh, m di kòmsi son mò k enstale nan sèkèy, kòmsi son kòk mò k fè makak sa nan figi w. Epi l di m pa ale m byen bèl wi. Oh, ala derespektan pou l pran pitit la ou te byen pwòp pou l al fè makak sa nan figi w. Ann ale, ann ale, ann al kote l mwen tanpri. Non, manman pa bezwen al kote l. Kòman pa bezwen al kote l la? Ah, sa pa bezwen. Oh, sa se bagay pou moun pran pou l fè nan figi w. Bon, l pa bon konsa. Oh non, m pral kote l wi, m pral kote l. Non, manman pa bezwen ale. M pa bezwen ale. Oh, sa sa ye la? Lè fin mande w pou peye l ankò? Wi, li fè m peye l wi. Oh! Li di m bèl epi l di m bèl. Jamè pati sote m sote lè m wè w la m pa. M konn se yon madigra k ap vin la. M pa t wè nan glas non, pa gen glas nan studio l la non. Lè li fin fè l pou ou epi w pran wout la. Wi, li di m bèl m mèt mache wi. Nou pa bezwen anpil moun k ap ri w nan wout la la. Nou ap fè a makak sa nan figi w la. Gade m bon se bèl m bèl. Ah non, li pa ta fè sa. Bon pou moun bezwen fè studio e makak sa la li pran, l al fè nan figi w. Epi l fè m ap mache tout an souriyan. M panse m bèl vre wi. Studio sa mwen menm ki pral fè moun pou li. Se pou m kraze l nan zòn nan. Oh manman pa M ap kraze l. Sa e pa bagay pou moun ap vin met nan figi moun. Epi m rankontre 2 mesye ki kanpe m nan wout la, y ap pase m nan betiz. M panse jwe y ap jwe avè m wi. Ah e bon l pa bon manman. Li pa bon vre. Lè w fin la al nan glas pou wè figi w. Lave figi w mwen tanpri. Mezanmi gad on zòn mezanmi tout sa w fè nan zòn nan pa bon hee tout sa w fè moun yo pran yo pale w mal mezanmi tout aktivite w mete ooh gad on zòn mesye zòn nan pa gen anyen w fè non k bon mezanmi m kreye ti aktivite mwen pou m wè si m ka fè de gouden mezanmi gade kòman moun yo ap pale m mal y ap kritike m mezanmi genlè zòn nan m ap kite e zòn nan genlè pa bon mwen menm m al chache yon lòt kote m pral rete. ki pa konnen mwen, epi m parèt y ap byen akeyi m, paske zòn nan la, yo pa vle wè m menm, oh, genlè m ap kite zòn nan, kite m ap kite zòn nan mezanmi, oh, mezanmi, sa m fè pa bon, kite zòn nan mwen menm, m fè ti studio a, m penyen, m makiye dam nan, tout sa m fè. Oh, oh, vwazin. Sa k gen la, epi w ap bote. Wi, m ap bote, m ap kite zòn nan. Kòman w ap kite zòn nan, vwazin? Oh, oh. Oh, men kote w pral lage vant mwen lè w ap kite zòn nan, vwazin? Non, ou pa ka bote, ou pa ka bote, vwazin. Oh. Tout sa m fè, nou pa kite, wi. Ou pa kite zòn nan, vwazin. Kay mwen poko menm bout menm m ap kite. Men, gad, gad. Men sa w fè la, vwazin? Ou okipe moun k ap pale mal lapriyè jouda, wi. Tout sa m fè moun yo kritike m, sa ban m di. Tout sa, tout sa. Wè pawòl pa polis la. E Tayou, wi, ki vin nan. Ou konnen m fè yon ti studio deyò a. Kounya la pou m defann ti degouden mwen. Kounya Tayou vin kote m, Tayou di m konsa l ap fè, l ap ba l yon ti mekòp li pral sòti, fè yon ti mekòp pou li. Poko, poko. E ou k makiye Tayou? Wi. Sa makiyaj la genyen? Mwen met deyò. Kòman sa? E ou k makiye Tayou? Sa fè sa? Makiyaj la pa bon. Bon, ou fèk ap kòmanse. Bon, m ap mennen w chache kay. M ap mennen w chache kay tou. Kòman sa, Lizla? E ou k makiye Tayou? Wi, mwen k makiye Tayou. Non, ou gen talan. Kòman m gen talan? Ou gen talan. Oh. Ou chache yon mòg. Ou makiye mò. Lizla. Chache yon mòg. Sa vle di ou menm la tou ladan? Ou plis sanble ka makiye mò ke vivan. Ah, e kounya mò pa bon moun.